Mwen renmen repons Yvener yo. Ann al tande. Ann al tande. Gen domèn, gen chan ki pa pou ou. Non, li pa pou mwen. Chans pou nou, nou gen imigrasyon, nou gen ONI la. Sa vle di ke bagay sa, li pa pou ou. Non. Nan anbasad kote w soti an Repiblik Dominikèn nan, bon, ministè w la pa reprezante. Li pa gen anyen l ap fè. E mwen di sa. Si w gon bagay l ap fè, annik fè m konnen. Paske mwen, se lendi m antre la. M te an anbasad la. Se sa m ap di w, M al gade, m pa wè ki travay. Ou konfonn travay yo. Ou di ministè la pa reprezante. Wi, sa l ap fè. Men MAVE pa genyen reprezantasyon diplomatik okenn kote nan okenn peyi nan mond lan. Enben wi, men sa ministè sa ap fè menm? La ou ale nan kesyon afè etranjè. Dyaspora ayisyèn ki Sendomeng nan, sa ministè w la ap fè pou yo? Sa ministè la ap fè pou yo? Ou vle m di w kisa l ye? Wi. Lè mwen chita avè yo, m pran doleyans yo, m asire m ke swivi fèt nan tout nivo sou sa yo gen bezwen. Pou sa, minis, ou dakò avè m? Se yon peyi n ap pale. Se yon peyi n ap pale. Poukisa yo pa t gentan pran l pou yo te fè l? Se yon peyi n ap pale. Si l pa fèt, travay mwen se al gade kisa k fèt, kisa k pa fèt. Yo pa ka mete yon minis pou al gade. Yo mete yon minis pou al rezoud. Men se rezoud mwen rezoud li. Si pa gen pwoblèm nan ankò, se ke l rezoud, Yvener. W ap dakò avè m ke l rezoud? Lè m ale Dajabón, pa egzanp, lè m ale nan fwontyè la, pa egzanp, mwen fè yon delegasyon ansanm avèk minis MSPP an. Tande, Yvener. Lè gon delegasyon k al nan fwontyè la ke m ale pèsonèlman, lè gen de fanm ansent ki t ap akouche atè nan lari, lè nou fè yon travay kote ke jodi an la, o nivo de fwontyè yo, akouchman gratis, wi, pou fanm ansent, se pa paske m t al gade, se paske m gade, m poze aksyon, m pote pwoblèm nan nan nivo pou m pote l lan. Mentnan, mwen pa twò konprann lojik lè w di pa al gade, men èske m ka chita, m ap mande kisa k ap pase? Non, men fò al gade pwoblèm nan pou bay solisyon.